Pèp ayisyen, nou pral kriye. Nou pral manje tè, wi. Tout sa k kòmanse fòk gen yon fen. Moman rive pou Gmax di adye, paske Gmax atake 13 plon. Pa bliye, lè yon moun gen yon lanmou pou yon moun epi ou fè sin ou pral koupe tèt li, kisa nou panse? Fòk yon moun pa ta entèlijan pou l pa konprann ke pral gen yon dyèl ki pral vrèman chofe. Èske 13 plon ap gen ase kran pou l tire Gmax? E de lòt kote nou wè Staden la k ap kouri dèyè Alpha, Alpha toujou pran pòz li se dragon, li pa pè anyen, anben Staden fè l kouri, 13 plon lage pye l paske l pè pou Staden pa koupe tèt li. Nou wè BY tou ki mete yon gran may, Staden annik ba l anba l, li lage tèt li atè pou Staden pa koupe tèt li. Pa bliye se yon may li mete. BY p ap mouri paske l pa pran nan bal. E de lòt kote nou wè Stacy la ki vrèman damou Jimmiky, li pote Jimmiky nan kè l. Nou wè ke minyati ke m prezante nou la, li dekri tout sa yo. Menm si m pa di yon mo, fòk nou te gentan konprann ke feyton an vini nan yon moman la, pral gen anpil rèl. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Premye lyon pa nan jwèt, li lage pye l. Jan premye lyon ta pral pale a la, mwen panse se touye l ta pral tou touye Staden, pote tèt Staden bay 13 plon wi. Gad jan pye lyon bon. Pye lyon bon wi. Yon alfa pa yon jwèt. Èske nou wè ti jèn sa, li vrèman resanble ak lyon. Fason l fè cheve l, fason l hype, fason l pale. E nou wè Jimmiky la ki di l ta envite Emacool nan krèy e an menm tan tou, Stacy prèt pou l mouri pou Jimmiky. Li prèt pou l kouche a 13 plon pou Jimmiky. Men Jimmiky li menm, li pa konnen ke Stacy renmen l. Se l'une des raisons tou li di l pral envite Emacool nan krèy la. A la pwochèn, se tout sa ke m te vin esplike nou. Mwen pa gen anyen ankò m pral di nou. Pa bliye ban m yon like, yon subscribe, epi peze notifikasyon. I love you, I love you. M renmen nou.